Hello abone TikTok mwen yo, kòman nou ye? Jan n ap gade la, se manbo pa nou, manbo Nana. Videyo ke m pote pou nou jodi an, se pou abone ki di manbo Nana, ki resèt pou m fè, pou m ka rantre lajan lakay mwen, kòman pou m fè pou m chofe chans mwen, pou kay mwen pa janm sispann manje. Chouchou, resèt la trè trè senp. Chak lè w ap mòpe kay la, mete poud kanèl nan dlo w ap mòpe kay la, mete poud kanèl. E se konsa lajan p ap janm sispann vin sou wout ou. Epi pa bliye lè w ap ansanse kay ou, mete poud kanèl ladann ansanm avèk miskad. Epi lòt bagay ou kapab fè ankò, toujou brile yon ti grenn dola ameriken, brile yon 10 dola ayisyen nan lè w ap ansanse kay la. Se konsa chimen lajan ap toujou antre lakay ou, ok? Si w ta renmen kominike ansanm avèk nou, nou gen yon sèl nimewo telefòn. Manbo Nana pa gen ni 2 ni 3 nimewo, ok? An pasan, m ap tou ban nou yon lòt resèt, kòman si w ap rantre nan yon kay, kòman pou w ka rantre ansanm avèk chans nan yon kay. Si w ap rantre nan yon kay, w ap bezwen pou lave kay la ansanm avèk yon ti men diri, yon ti men pitimi, yon ti men pwa, yon ti kal nan chak ti manje bouch manje. W ap kraze, w ap fè yo fè yon poud. E se konsa lè w ap lave kay la, w ap lave kay la, w ap pran yon ti dlo sous, w ap mete diri sa m di w ladann nan, w ap mete 7 bon poud ladann. Lè m di w diri a, se ti manje melanje, bilga, diri, pitimi, mayi, tout kalite ti manje, pwa, pwa wouj, pwa nwa, sa yo vann nan mache. Epi w ap achte yo, w ap pile yo, w ap mete nan yon ti dlo sous, w ap mete yon ti florida, w ap mete ti miskad, w ap mete poud kanèl, epi w ap mete chanpay, w ap mete florida, rèv dò, byennèt ladann. W ap mete yon ti bazilik ladann, w ap fwote l ladann. Epi se konsa w ap vide yon chanpay ladann, w ap rache yon ti anana mete ladann, yon ti pòm, yon ti fig mi. Ou fè yon bon ti beny. Kay yo konn benyen tou. Ou fè yon ti beny. Epi ou pran, ou wouze soti deyò pou antre andedan. M pa di anndan pou soti deyò, paske se chans w ap pran. W ap rantre, soti deyò avèk kivèt la nan men w, epi w kòmanse wouze deyò, w ap antre andedan. Dabò, avan menm ou fè sa, kounye a, kòman pou fè pou retire vye bagay andedan kay la? Pou si gon devèn, si gon dyòk, si gon giyon, oubyen si se yon kay ou fenk rete ladann, oubyen si se yon kay w ap rantre ladann, pou evite ke si te gon malchans nan kay la, pou se pa sou ou menm pou l rantre. Kisa w ap fè? W ap bouyi yon kantite dlo ansanm avèk vèvenn, vèvenn ki fò a. W ap mete kanpe lwen ladann. W ap bouyi vèvenn, ou fè yon bonm dlo bouyi pou mete kanpe lwen ladann. Epi se konsa, ou wouze tout kay la. W ap wouze soti andedan pou soti deyò. Epi pou fè lafimen, pou dezenfekte kay la, w ap fè lafimen ansanm avèk aneftali, ansanm avèk aransò, avèk kawotchou. Tout sa k pa bon, tout move nanm, move zèt, tout ap prale, ok? Abòne pou plis videyo. Se Manbo Nana, Manbo.